Jodi a make pa anivèsè komemorasyon youn nan gwo bonm atomik ke Lèzetazini te lage sou peyi Japon nan vil Hiroshima an 1945, o milye de Dezyèm Gè Mondyal. E aprè 3 jou, Etazini ta pral lage yon lòt bonm nan vil Nagasaki, e 2 bonm sa yo ki ta pral tiye plis pase 100 mil moun nan yon fraksyon de segond. Ajoute ak domaj kolateral ke sa te koze, Puiske nan vil sa yo, prèske tout fanm ansent, tout moun ki te akouche aprè evènman sa, bebe ki ta pral fèt yo, yo te fèt ak yon andikap mantal, fizik, e menm gen lòt ki pa t menm kapab pale. Donk, sa moutre n ki anplè ke bonm atomik sa yo te genyen a sèt epòk. Se petèt peryòd sa a ke Lalmay ta pral itilize pou l kapitile e ki ta pral mete fen ak Dezyèm Gè Mondyal la. Youn nan bagay ki siprenan, lemonn an jeneral pa sispann kreye dè bonm, dè zam a destriksyon masiv nan objektif pou kontrekare nenpòt enmi ki ta vle evantyèlman fè yon atak sou yo. Se pwobableman objektif videyo an pou montre w malgre avanse teknolojik, estriktirèl ki vin mete an plas, swa sou le plan jiridik oubyen entènasyonal, Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm, ebyen peyi grand pwisans yo envesti anpil nan gwo zam sa yo, avyon de gè, avyon militè pou defann tèt yo. E sesi, gen dè zam ke yon peyi tankou Larisi genyen, Japon, Lachin, jounen jodi an, yo kapab detwi Etazini nan yon 30 segond. Si ta gen yon twazyèm gè mondyal, selon jan n ap gade sitiyasyon jewopolitik mond lan ki prale an, ki peyi ki pli byen ame pou defann tèt yo ak aso advèsè yo? Ki pousantaj chans ke mwen menm avè w ki se Ayisyen genyen pou n ta viktim nan yon evantyèl gè lè nou konsidere Ayisyen an jeneral eparpiye atravè lemond san nou pa menm bezwen relate ka Ayiti an ki sitiye tou prè Etazini ki se yon pozisyon estratejik oubyen tou ki peyi ki pwobableman pral pati prenant nan yon tèl gè ki pa fouti pa fèt nan ane k ap vini la yo? Nou pral reponn tout kesyon sa yo pou ou. N ap pran yon ti poz tou kout, pa deplase, n ap tounen talè. Nou kontan wè jan w fidelize ak chanèl Ralph Peralt la. Jan nou renmen di l, sèl fason w kapab kontinye ede nou fè travay la ki se enfòme w, se lè w abòne, ou like epi w kòmante. Lè w abòne, ou fè kè m bat fò. Ann antre rapid rapid nan videyo a. Gen anpil ekspè ki di ke atravè lemond, gè se youn nan strateji ke anpil grand pwisans anplwaye pou yo kapab aswè ejemoni yo kòm pwisans ou ankò afime tèt yo sou le plan entènasyonal kòm pèp. Yon sitiyasyon ki petèt vin konplike pou ti peyi yo, puiske ase souvan, se non sèlman sou gwo peyi yo yo konte, yo vin nan yon sitiyasyon ki oblije pèmèt ke yo fè yon chwa, swa pozisyone tèt yo bò kot Oksidan oubyen peyi Mwayen Oryan yo. Dayè, nou te wè youn nan sitiyasyon ke Ayiti te retwouve l lòske l te oblije chwazi Taywann olye de Lachin. Donk, tout gè sa yo e tout ale mennen vini sa yo oblije kòmanse pa pwodiksyon e fabrikasyon yon ansanm de zam a destriksyon masiv ki kapab efase lemond an jeneral nan yon minit. Se fou! Men kounye a, kesyon pou n poze, ki kote komès zam nan sòti? Ki ensidans li kapab genyen sou pèp yo an jeneral? Li pa yon sekrè pou pèsòn ke menm nan ti peyi yo, komès zam nan li vrèman rantab. E se petèt sa ki pwodui tout pwoliferasyon gang sa yo e katye defavorize yo, atravè lemond. Sou menm kesyon zam nan, n ap raple ke New York fenk depoze yon plent pou fwod finansyè e trafik ilisit dam kont youn nan pi gwo gwoup dòganizasyon dè sivil ame yo nan peyi Etazini. Non aspè ki son aspè ki enpòtan Ozetazini, se peyi oubyen pèp ki plis ame atravè lemond. Sa ki vle di ke pèp lan li lib pou l fè chwa e non sèlman pou l pwoteje tèt li kont enmi yo men tou yo gen opòtinite pou mache ak zam nan lari san zanbaj. Etazini se youn nan peyi popilasyon sivil lan depanse dè dizèn de milyon dola nan achte zam pou yo defann tèt yo. Èske w te konnen Etazini nan eleksyon yo, gen de moun ki ame k ap teworize popilasyon an nan objektif pou yo vote yon kandida oubyen pou pa vote youn nan kandida yo ditou? Se yon pwen ki make non sèlman sur le plan politik, men sur le plan ekonomik tou, a 3 mwa de eleksyon prezidansyèl yo. Kidonk, pa rapò ak sitiyasyon sa a e sitou pwoliferasyon zam yo, li parèt klè ke twazyèm gè mondyal lan pa lwen pou l rive e ki pral veritableman enplike de nouvo peyi e de nouvèl pwisans militè tankou Lachin, Larisi, Iran, san nou pa bliye Venezyela, bò kote pa l ki deja prè pou l afwonte Etazini kèlkeswa kote atak la ta sòti. Sa vle di tou tout ti peyi ki sitiye nan zòn estratejik yo, yo pral oblije pozisyone yo yon bò, swa bò kot Oksidan oubyen bò kot Mwayen Oryan. E ou menm? Di nou nan seksyon kòmantè la, kisa ou panse ki kapab pwodui gè sa e ki pozisyonman ou panse Ayiti ta dwe genyen nan evantyèl gè sa? De tout fason, n ap swiv evolisyon sitiyasyon an yon fason pou n kapab toujou kenbe w enfòme. Ou menm, ou gen pou fè devwa w, se abòne avèk chanèl la, fè fanmi w abòne, zanmi w, frè w, papa w, pitit ou, fè tout abòne, kreye kont Gmail pou yo, e pa bliye tou, enskri kòm manm chanèl la, yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou e benefisye de tout avantaj ke nou rezève pou ou. Non pa m se Ralph Peralt. M te kontan prezante w videyo m. Tchaw! A la pwochèn!